lekòl yo te aprann mwen tout sa ki gen rapò avèk kilti m, avèk tradisyon m, se dyab. Men lè m vin ap kesyone, m vin aprann sa k kilti m, e an patikilye rara. Dorenavan pou nou pale de rara, avan tou, fòk nou ka remonte a orijin rara. Etan ke yon chèchè, syantifikman, m pa gen fè istorik pou m pale de rara. Men si n ap chita sou tradisyon oral la, nou tout konnen rara se yon bagay nou leve jwenn. Lè m pale a moun ki vizite Lafrik, tankou Norluck Dorange, tant d'autres, yo di m yo pa jwenn rara an Afrik. Men tradisyon oral ke m jwenn de grandèt, yo aprann mwen ke rara se yon tradisyon ke nou erite de Tayino yo e ki merite pou konsève. Kisa rara ka itil nou paske yo gon epòk depi apre kanaval tout peryòd sa èske si nou te kapab itilize l nan lòt choz ki pòt de solisyon rara ka pote pou nou jounen jodi a daprè ou? Menm jan Jamayiken an gen reggae, li se yon espas kote pou moun al vizite yon pakèt bagay ki lye avèk mouvman reggae, nou te gen dwa pran rara a, epi pou atire touris. Men lè m pale de touris, m pa pale de etranje sèlman non. Paske touris rejyonalis lan fò l egziste. Paske lè w ap pale gen de zòn ann Ayiti, se zòn sa yo w plis jwenn rara. Se Latibonit, se Leyogàn, ki bò ankò? Ou jwenn Jeremi, nan Pestèl. Nan Pestèl. Sa vle di sa ka pèmèt yon touris devlope. Paske jeneralman tandans moun lè yo wè touris, yo wè se blan k ap vini. Men mwen menm ki deplase m al nan rara Gonayiv lan oubyen m al nan rara Leyogàn. Se yon touris li ye. Nou rele sa touris lokal. Men avan tou, m pa janm wè anyen k ka fèt san Leta. Paske si w ap resevwa moun, strikti dakèy lan fò w genyen l. Di nou, lè w wè yon bann rara, sa sa fè sou ou? Lè m wè yon bann rara, kò m fè chè de poul. Paske rara avan tou se yon fèt nou gen dwa ki lye avèk la peyizanri. E gon bagay m vle pou nou ensiste sou li de nos jours pou pa pèdi nan rara a. Se sa yo rele kostim nan. Mwen tou pa la pou yo. Paske m pa ka wè rara epi pou m wè, e pa pwoblèm non m gen avèk mak ewopeyèn oubyen mak amerikèn yo. M pa ka wè rara, m pa wè kostim.